E tout moun ki refize mache ak Kris. Paske lè n ap gade konsepsyon levanjil la menm, monchè, se pa fòse pou ta fòse moun vin konvèti non. Okontrè menm, se peye pou ta peye pou vin konvèti. Lè w ap gade enpòtans levanjil la, wòl levanjil la jwe nan lavi yon moun. Mwen menm ki kanpe devan w lan la, si yo te bay pèmisyon pou moun konvèti de fwa, m t ap refè priyè avè m ankò. Poukisa m t ap refè priyè avè m ankò? Lè m ap gade m se yon moun yo te voye jete. Yo konn fè manje yo bliye m. Yo konn fèmen pòt epi m nan lari. Monchè levanjil repare m. Nan reparasyon sa a, nan fanmi m, m se yon moun presye wi. M tèlman presye nan fanmi m, gen moun ki mouri tout tan m pa vini, yo pa ka deside ki lè y ap fè antèman an non. Sa e bagay ekstraòdinè. E lè m parèt pandan mò a nan mòg epi m parèt, epi m lapriyè, m mande Bondye anpil sajès pou m gouvène la banque funéraire. Paske otreman di, e sèl Bondye ki ta ka fè sa. Paske gen de jan lavi w trase. Ah monchè, m pa konn poukisa w pa vini. M pa ka jwenn yon grenn jèn la a ki rann kont ke lavi l trase mal pou l vin monte tribin nan epi y a priye avè l. M p ap jwenn yon jèn, yon dam marye, yonn ki santi daprè tout analiz li, li rann kont ke l bare toupatou. Tout sa l fè vire mal kont li, epi pou l ta vin monte tribin nan, epi pou yo ba l yon priyè, epi aksepte de la famille des saints, epi finalman Bondye va dezoryante, Bondye va retire bagay sa k dèyè l la, bagay sa l ap trennen an, ke a, li gen yon ke. Yo te di l etidye, l etidye, men malgre l etidye, li pa ka sot anyen. Sa vle di dènye zèl kat la, se Bondye. Nou ta merite jwenn moun, paske mwen, m santi levanjil la merite pou yo ta mande frè denskripsyon. Frè denskripsyon, foto, sètifika de bòn vi. Men tout gras Bondye se pou granmesi. Mon jèn, mon jèn, mon jèn vini. Nou p ap jwenn ankò. Bondye pa ta dwe ap mache dèyè moun. Se pou Bondye ta jwenn moun depase. Se triyay pou l ta fè. Mon jèn chita la, n ap kite l pou n tande levanjil la. Aprè sa y ap priye avè l. Nou pa bezwen di nou kòman n ye. Men nou kwè ke nan levanjil la tout vi k trase mal. Mwen menm lavi m te trase mal. Se nan Bondye l retrase. M te gen yon frè m ki medsen Monreyal. Epi m gen yon sè m sot Miyami l antre. E l mande m si m pa ekri frè m nan. Pou li, l konprann frè m nan se yon sen sovè. Men nan Bondye pa gen sa, tande. Nan Bondye tout bagay po. M ekri frè m nan yon lèt, men m pa konn ni si l te jwenn li, ni si l pa t jwenn li, men m pa jwenn okenn repons. Ebyen gen yon lè pandan m pral dòmi, epi m di Seyè, m p ap ekri pyès moun ankò, m deja nan men, m santi m nan yon bòn men, e m sou kont ou. Èske w konnen frè m sa a, ki medsen Monreyal sa a, pandan Lesenyè fin deklase dosye m, paske mwen m kwè sa wi aswè a, m kwè ke Lesenyè gen de dosye l ap deklase la wi. Ou menm ke lavi w trase mal, ou menm yo mal regade w nan fanmi, yo pran w kòm yon voryen, gen bagay k ap pase nan fanmi w, moun deyò gentan konnen, ou pa ka konnen. Poukisa ou pa ka, ou konn poukisa yo pa envite w nan bagay k ap pase nan fanmi w, poutèt ou pa ka di konbyen w ap bay. Paske m te di sa nan yon konferans m t ap fè, m te di an nou repase, an nou remanye kilti ayisyèn nan, paske anndan kilti ayisyèn nan, yo rekonèt depi yon moun pa ka bay anyen epi l tou pa anyen tou. E pa posib monchè. Paske gen de paran w gen, li pa ka ba w kòb, men prezans li, en, yon fòs moral li ye. M t ap di sa legliz la, m t ap eksplike, lè mesye k achte medikaman an vin wè malad la, se nan awogans, nan frekansite l vin wè malad la wi. Men moun ki dòmi avè l la, moun ki wè kòman l fè nwit la, ou pa wè ki jan l saj, ou pa wè ki sa. Lòt kanmarad la, poutèt li ka foure men nan pòch, e ou t al kay doktè a? Yo di m ou pa vle pran medikaman yo, antouka se ou k konnen. Ou wè ki jan l ap pale? Se paske l ka foure men nan pòch. E tandike sila ki fè nwit la a malad la, li konn konbyen fwa malad la leve, li konn konbyen fwa doulè a ap ravaje, li konn konbyen fwa malad la vomi nan nwit la. E nou mande pou nou repase men nan kilti ayisyèn nan. Gen de gran paran nou genyen, menm si l pa ka ba nou anyen pou sa n ap fè a, men al di l sa. Gen de jèn demwazèl, petèt ke papa pa ka peye yon kou pou li, li pa rekonèt li papa l. Se wè yo wè l ap benyen, wè yo wè l ap met rad, wè yo wè l soti, wè yo wè l rantre. Li pa gen okenn respè pou pèsonn. Ou wè fò nou pase men nan kilti a. Paske papa w se yon vye fòjewon, yon vye bòs chapant, yon vye bòs pent. Men kanmenm papa w. Epi lè w sòti, ou ta di l ou sòti, di l kote w antre, epi di ki bò w ye. Se yon respè wi l ye. E respè sa w pa konn kote l ta mennen w. Paske ap pede benyen met rad sou machin vin chache w okenn moun pa konn kote w ale. Sa a sovaj wi. Yo pa janm rache yon dan san anestezi, non. M ta renmen w konprann sa. Ebyen, aswè a, Bondye fè nou gras pou nou preche levanjil la. E mwen, m gen anpil rezon pou m preche levanjil la. M gen yon premyè rezon pou m preche levanjil la, poutèt Bondye repare lavi m. Frè sa, m ap di w ke papa m depanse tout avwa l nan li, epi misye vin yon medsen. Tout ji papa m pase nan pitit sa, paske se pitit madan marye. Mwen, m se pitit deyò, m se pitit degouden. Papa m voye nou jete pou n al vòlè, pou n ap mache nan lari a, yon men devan, yon men dèyè, oubyen yon je domino nan pòch nou, pou lè y ap arete moun, pou y arete nou. Men erezman, Bondye, nan plan de reparasyon nou, li fè yon bagay ekstraòdinè. Pandan m al preche Monreyal, m desann nan Larivyè dè Prèri, frè m nan ki medsen an, li rete nan Larivyè dè Prèri nan 49èm. Lè m tande non ap site, m mande, men non sa a, li pa etranj pou mwen, se yon frè m, pitit papa m. Epi yo kondui m lakay li. Lè m al peze bèl la, peng! Epi, misye pa ta ka imajine, paske gen bagay ki inimajinab. Paske pou jan papa m voye nou jete tout pitit deyò yo, tout pitit li fè nan konkibinaj yo, li pa gen okenn ankadreman pou yo. E m santi moun sa w wè k monte sou chè a vin chita, e pa yo sèlman. Ou menm ou ta pi merite pou vini. Paske ou pa gen kouvèti, ou pa gen anyen, ou pa gen yon gran frè, ou pa gen anyen. Si w gon mayi, si w gon abi yo fè w, ou pa gen moun pou al di sa. Ou menm plis ou menm egal ou menm. Ou wè nan ran moun sa, nan riban sa ki la, ou te merite pou a vin ajoute. Si m pa di riban, m ta di nan chèn sa, ou ta merite kòm yon mayon, ou vin kwochte nan chèn sa. Ou merite l. E levanjil la sanble w. Ou menm, ou menm. Lè m peze bèl la, lè frè m nan gade l wè se mwen. Li pa posib pou m vin rankontre l sou latè etranjè a. Li ta pli fasil lè l vini pou m mache dèyè l e pou l lage yon kraze nan men m. Men la réparation de Dieu, non, sa se plis ke sa. Frè m nan wè m kanpe nan lakou lakay li. Jan, misye te kite m au pied de la montagne. L ap reflechi, kijan m fè gravi montay sa a? Sa k ban m men Dye. Misye kanpe devan m, li tranble. Misye di, Telor, kisa w vin fè isi? M di, m vin preche levanjil. Li di, kibò? M di, nan boulva Robert, nan legliz Batis de Siyon. Misye tèlman sezi, l al legliz la. L al nan atelye a kote yo fè reparasyon. M p ap pale mesye. Mesye mizisyen mwen m p ap pale non. Pou bagay m konnen m gen pou m di mwen menm. M gen m p ap pale men m vle pale e m ap pale, m ta renmen pale e m pral pale. Gade, frè m nan masonlòj. Men devan mèvèy Bondye a chak swa l vin legliz la. E lè l vin legliz la, l rele m. Lè legliz la lage, ou konn Monreyal, li te fè fwa, misye met gwo manto sou li. Misye di m, Telor, monchè, ou ere pase m wi. M di, kòman? Li di, men nan klinik mwen, m konn gen kèk pasyan la vin chita la pou m wè yo, men ou menm k ap pran lapawòl devan miltitid sa a, ou ere pase m monchè, ou byen pase m. Epi misye mande m yon antrevi. Misye di m, Telor, m gen yon tèt a tèt pou m fè avè w. Paske ki mèvèy Bondye fè, ou menm k ap drive, k ap dòmi pou kont ou, k ap yon vye tenis, gen yon vye tenis ou gen nan pye w, li menm twazyèm men. Vin pran Kris non pitit. Vini. Bondye gen yon plan. E ou pa ta imajine aswè a, m santi nan lespri m, Bondye vle mete kèk non nan pwogram ni. Si w vle Bondye met non w nan pwogram ni, fè de pa. Vin monte tribin nan, men pou yo lapriyè avè w. Ou menm ki di w pa gen chans, ou menm ki di w devèt. Gade, ou tèlman gen yon bagay k ap swiv ou. Ou antre nan sòl pou wè si w a fè yon ti kòb. Tout moun leve men yo a pwòp. Men depi sòl la pran direksyon pou al rankontre w, a, ou wè bagay yo, monchè. Fò l gen yon zikap, fò l gen kèk dan rache. Gen moun ki poko bay, gen moun ki poko bay. Se nan ou wi pwoblèm nan ye. Vin pou repare sa non. Vin monte tribin nan, vin fè priyè avè w. Vin ba lavi w yon sans. Ou redi twòp, ou fè twòp rezistans. Ou menm yo ba w yon pitit, ou te panse se avè w mesye sa t ap marye, se yon pitit wi li vin lage. E pitit sa ou wè l lage nan kò sa yo a, nan al chache pen pou li, ou ka pran yon lòt wi. Se pa tout moun k ap fè yon bagay pou ou pou la gloire de Dieu. Gen nèg depi l fè yon bagay pou ou, fò l tire l. Pa gen charite ankò nan vi a. E ou sanlè gen yonn nan vant, yonn kenbe kewòb, yonn sou zepòl. Paske gen de so ou pran nan lavi a, ou p ap ka kanpe ankò non. Se sèl Bondye ki ta ka fè yon bagay pou ou. Antoulèka, degaje w, leve pye w, ou pa t dwe kite y ap flate w konsa, ou te dwe kouri vini. Epi san relach, kase kòd la, pete chenn nan ap vini. Pandan frè m nan mande m yon antrevi, misye telefone m. Lè l telefone m, sa lavèy nou pral monte sou tab pou n manje. Misye parèt. Men pastè a, men vye mwen, epi men frè m nan. Nou gen yon triyang. Bon dayè pastè sa a, m pa t merite pou m chita sou menm tab avè l paske nou pa gen menm nivo detid. Misye se yon doktè an teyoloji, l etidye nan seminè Ottawa. Yon vye benis kreyon nan tèt m ye mwen menm. Kreyon nan tèt, de ka mèt sou kote. Men lè Bondye pral avè w, li pa mande okenn pyès. Si Bondye ta mande m pyès, mesye, ki ka men? Ebyen, men nou chita. N ap manje ansanm. Jiskaprezan, imaj triyang sa nan tèt mwen. Men pastè Antoine Saint-Hilaire de l'église baptiste de Sion nan 25 25 Fleury. Men Metzger Saint Pierre, pitit papa m, li gen siyati Sen Pyè, papa m rekonèt li, se pitit madan marye. Men vye mwen menm, pitit degouden. Se manman m ki pran batistè m, m pa gen batistè. Epi men Bondye mennen m vin chita la. Lè nou fin manje, epi frè m nan mande m yon antrevi a nou de. Ou konn sa l di m? Li di m, Telor, se Kris ki t al chache w oubyen se ou k vin jwenn li? Se sa l di m wi. Li bezwen pèse fenomèn. Paske papa m lage nou, li fè nou, e ni manman m pa t yon moun papa m t ap fè figi avè l, yon vye fi pye kase, yon vye fi andeyò. Papa m pa t ap montre, papa m pa t ap mache menm lajounen a manman m. Li ta ka lage yon pitit nan bra li, manman l se yon machann dous, se nan pede achte dous nan men l, epi l lage piyon sa a nan kò sa li wi. Nan pede achte dous nan men l. E mwen m gen vwa pou m pale, m vle pale, mwen m ap pale, m pral pale, se pou m pale. Moun pa ka anpeche m pale non mwen menm. Gade, m jwenn de konfesyon ki mande m pou m fè levanjil la. M jwenn yon konfesyon de frè m nan menm. E m jwenn yon konfesyon de papa m menm. Papa m mande m eskiz. Li di m, Telor, m konn manman w di w anpil pawòl sou mwen. E manman m pa vle m di papa m bonjou non. Se levanjil la ki te fè m di papa m bonjou. Si manman m konnen m rankontre ak papa m an chemen, m salye l, m ap pase yon trè movè joune wi. Men levanjil la se yon dezarmeman, lapriyè, lè m ap marye, m al envite papa m nan maryaj la. Maryaj la ap antre legliz a 5 è, a 5 è mwen l ka, papa m chita legliz. E sa m te yon predikatè rejyonal, 16 egliz de la rejyon vin nan nòs la. E papa m te chita la. Aprè 1 mwa maryaj la, li rele m, li di m, Telor, pitit m te panse pou yo pa fè m wè jou sa. E nan vi m se premye fwa m wè yon bagay konsa. Epi l di, Telor, èske w vle m ba w batistè? Èske w vle m rekonèt ou? Li twò ta. Se pa paske m pa t kite l fè sa l vle non, men Bondye ki fè reparasyon an, li pa vle okenn moun vin patwone gwòsè reparasyon sa a. Enben, lè papa m mouri, frè m nan sot Monreyal, li voye yon delege vin di m sa, epi li admèt ke papa nou, notre père. Ou wè sa levanjil ka fè? Ou menm ki pal, ki pa fonse, vini pou Bondye fè w fonse. Vini pou Bondye grave non w. Gen nèg ou mèt site non l 5 fwa, ça ne veut rien dire, paske li pal. Men gen nèg ki vo la pèn, gen nèg ki fonse, gen nèg lè w lonmen non l, ça veut dire quelque chose. M te rekòmande yon nèg nan travay, poutèt se mwen ki rekòmande l nan travay la, yo pa ka ba l nenpòt djòb poutèt mwen menm. Epi enjenyè a ba l yon ti kòb pou l al degaje l, paske yo di yo pa ka lage l nan lakou a pou moun ki rekòmande l la. Vye mwen ki gen tout bagay sa yo. Ebyen, nou toujou gen menm vèsè, 1 Pyè 4 vèsè 7, ki di, La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. E vèsè sa ba nou dwa aswè a pou n pran dezyèm tranch. Ou konnen nou te genyen l'homme face à la société, nou gen l'homme face à Dieu devant la faim. Ebyen, jodi a, aswè a, nous voulons parler sur l'homme face à Dieu. Hein, lòm devan Bondye, lòm.